Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye w ou menm anpil ki pran le swen pou abòne e ki toujou like, ki gade videyo nou yo. Mèsi deja paske w toujou pataje enfòmasyon sa yo e avèk edikasyon nou pote pou ou sou chanèl Elèv Guia Português la. Ebyen jodi a nou pote pou ou kèk diferans nan kèk mo ke w ap itilize o Brezil ki se bem, bom, mal e mau, ke anpil moun konfonn yo e yo mal itilize yo, e jodi a nou pral ba ou tout fason pou byen itilize mo sa yo. Avan nou pase nan videyo a, n ap mande w, ou menm ki pako abòne, ann fè sa ansanm. Abòne, aktive ti klòch la pou resevwa tout notifikasyon yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay n ap fè a. Pa bliye, si w gen dout, jwenn avèk nou nan kòmantè a pou nou kapab eklèsi sa ansanm. Beleza? Vamos aprender juntos com LIF Guia Português? Vamos lá! O Brezil, nou genyen mo sa yo ki se bom epi bem, ke anpil moun toujou konfonn yo ki se byen avèk bon. Ebyen jodi a nou envite w gade videyo sa jiska lafen pou kapab fè diferans e konnen nan ki fason pou itilize mo sa yo yon fason kòrèk. Nou genyen bom ki se yon adjektif. Nou itilize l avèk sibstantif yo. Li se yon mo tou ki gen varyasyon. Sètadi, li genyen maskilen pliryèl epi l genyen maskilen sengilye. Li genyen feminen pliryèl e li genyen feminen sengilye. An nou pase nan mo yo pou ka konnen l egzakteman. Bom ki se maskilen sengilye, boa ki se feminen sengilye. Bons ki se maskilen pliryèl e bon, boas ki se feminen pliryèl. An nou pase nan kèk fason ou kapab itilize mo sa yo de fason kòrèk. Lè w ap itilize l, ou kapab itilize bom lè w ap idantifye yon moun ki gen abilite nan yon domèn. Sètadi yon moun ki konn fè yon bagay byen anpil epi ou itilize mo sa ki se bom pou jis fè l konnen sa l ka fè a. Ann pase nan yon egzanp. Meu pai é bom de motorista. Papa mwen se chofè taksi, ebyen li konn kondwi, li bon nan domèn sa. Meu pai é bom de motorista. Messi e Neymar são bons jogadores de futebol. Messi avèk Neymar, yo konn jwe foutbòl anpil, se pwofesyonèl yo ye, ebyen yo bon nan domèn sa. Ok. Kesnel Dorlean é bom de informar no YouTube. Anpil nan nou kapab konstate ke Kesnel Dorlean se yonn nan Ayisyen ki baw enfòmasyon pi byen sou YouTube la, pa gen manti nan sa. Eu não sou muito bom de cozinhar. M pa vrèman konn fè manje, mwen pa tèlman bon nan fè manje, nan kwizin. M espere ke w te konprann fason sa. Dezyèm fason ou kapab itilize l, se lè w ap pale de yon moun ki vle lapè, yon moun ki saj, yon moun ki senp, ou konprann. Yon moun ki renmen pwochen li. Menm jan avèk moun legliz katolik yo ki renmen fè zèv, ok, ou kapab itilize mo a nan sans sa. An nou pase nan kèk egzanp. Meu patrão é um homem bom. Minha mãe é gente boa. Sa se lè w ap itilize pou feminen sengilye a. Minha mãe é gente boa, manman m se yon bon moun. Meu patrão é um homem bom, patwon m lan tou se yon bon moun. Lè w ap, yon lòt fason w kapab itilize l ankò, se lè w ap pale de yon bagay ki bon, ki pa gen fot, ok? Yon bagay ki tout moun kalifye, tankou yon jounal ki ekri tès la, li pa gen fot, ebyen w kapab di, Esse texto é bom, ok? Tèks sa, li vrèman bon. Oubyen tou ou kapab di, Esse carro é bom de viajar. Sa vle di se nan domèn sa carro e machin sa bon, ebyen, Esse carro é bom de viajar. Katriyèm fason ou kapab itilize l, se lè w ap pale de domèn savè, ou konprann? De domèn tankou gou, lè w ap di tèl bagay ki gou, savè nan domèn kwizin. Ann ale. Esse bolo está muito bom. Ou achte yon gato, gato a bon, epi ou kapab di gato sa bon anpil. Esse bolo está muito bem. Yon moun, madanm ou kwit manje pou ou, ou di, w ap di yon zanmi w jan manje a te bon, A comida ontem foi boa, ok? Manje a, manje yè a te bon anpil. A comida de ontem foi boa. Pa bliye, bon ki se bon, sans kontrè li ki se mau, mau com M-A-U. Nou kapab wè l la. Ki se lè w ap pale de tout sans kontrè de sa mwen sot di w yo la ki se mau. Mau, epi ou itilize l de lè yon moun ap pale de move entansyon ki nan tèt li, ou konprann, ki nan lespri l, de movèz entansyon, se mau ou kapab itilize nan sa. Pa bliye mau lan tou li gen varyasyon li ki se mau ki se maskilen sengilye epi má ki se feminen sengilye. Maus ki se maskilen pliryèl, más ki se feminen pliryèl. Pa bliye, tout sa w sot di pou bon nan sans pozitif, ebyen, mau se nan sans negatif la, sètadi le contraire de li menm. Ou pa bezwen ba w egzanp, ou kapab tradui tout egzanp yo ansanm. An nou pase pou mo sa ki se bem epi mau toujou pou kapab fè diferans lan lè w ap pale pòtigè. Beleza? Nou genyen bem. Bem ki se yon advèb ki toujou itilize avèk adjektif yo e ou kapab itilize l nan plizyè sitiyasyon. An nou pase nan premyè fason ou kapab itilize bem de fason lè ou ap pale de eta yon moun oubyen de imè yon moun, ou konprann. Lè yon moun pa santi l byen, ou konprann. Lè yon moun pa santi l oke, li pa de bòn imè pou li fè yon bagay. An nou pase nan kèk egzanp. Como você está? Estou bem, graças a Deus. Como você está? Estou bem, graças a Deus. Ok, kòman ou ye? Mwen byen, gras a Dye. Não estou muito bem para conversar agora. Sa se lè ou pa santi w byen, ok, ou pa de bòn imè. Não estou muito bem para conversar agora. Mwen pa santi m byen pou m pale konsa. Yonn nan erè Ayisyen yo fè anpil o Brezil, se lè yo salye yon moun yo di l Bom dia, tudo bom? Non, ou fè erè sa se bom dia ki se bonjou, tudo bem, tudo bem pra você? Oubyen tudo bem para você? Moun nan ap reponn ou bom dia, tudo bem, obrigado, ok? Se bom dia, tudo bem pra você? Bom dia, tudo bem. Fè atansyon pou pa di yon moun tudo bom, tudo bom, non li pa bon. Dezyèm fason kapab itilize mo sa ki bem lan se lè w ap entansifye, ou konprann, w ap acrescentar yon moun oubyen yon bagay ki bon anpil. Pa egzanp, o Kesnel Dorlean é youtuber, ele é bem de dinheiro, ok? Kesnel Dorlean se yon youtubè, li fè anpil lajan. Sa vle di nan domèn lajan, li fè anpil lajan, menm jan li menm li te eksplike l la. O Bill Gates é bem rico, ok? Sa vle di la ou entansifye moun nan pa rapò a sa l genyen an. O Bill Gates é bem rico. Bill Gates vrèman rich, misye gen anpil kòb, ok. Twazyèm fason ki vrèman senp, se lè w ap pale de yon rejim alimantè, ok. Lè w ap pale de bagay lasante pou manje, É importante comer bem para ficar saudável. É importante comer bem para ficar saudável. Se lè w ap eksprime w de bagay manje, ok, w ap di moun nan fòk ou manje byen pou w ka rete an sante. Katriyèm fason, se lè w ap pale de bote. Lè moun nan mete yon rad epi rad la fè l byen, ok. Essa roupa ficou bem em você. Imajine w pral sòti a madanm ou epi ou ba l yon rad pou l mete, ou achte yon rad pou l mete, rad la fè l byen, ou gen dwa di l essa roupa ficou bem em você, ok. O oposto dessa palavra também, sètadi le kontrè de mo bem se mal. Pa bliye mal sa li ekri M-A-L. Nou kapab no Ou kapab note mau, M-A-U, avèk mal, M-A-L, yo pwononse menm jan men yo pa ekri menm jan. Fòk ou kapab fè diferans sa lè li M-A-U avèk lè li M-A-L. Se le contraire de bem, enben mau avèk M-A-L se kontrè de bem. O Brezil, gen yon bèt ki rele Lobo Mau ki toujou fè timoun yo pè. E sesi, tout timoun ki fèt o Brezil yo pè bèt sa anpil ki se Lobo Mau. Bandi ki Brezil yo, depi y ap pran lari swa pou y al kase bank oubyen pou y al fè sa ki pa bon nan lari an, yo menm fè yon mizik sou sa, yo fè konnen Hoje é o dia da maldade, ok, se lè w ap pale de mechanste, lè w ap pale de sa k pa bon, se maldade, mechanste. Enben yo fè mizik yo ki se Hoje é o dia da maldade, sa vle di yo prale mal pase avèk moun yo nan lari a. Gen kèk egzanp nou pote pou ou. O menino foi mal criado. Sa vle di, yon timoun ki mal leve, ki pa byen edike, ebyen, li mal criado. Uma pessoa mal educada. Yon moun ki pa byen konpòte l nan sosyete a, ki pa respekte lè, ki pa respekte moun nan travay, ebyen, se yon moun ki mal edike. Pessoas mal educadas. Mwen espere ke jodi a, ou kapab fè diferans antre bem e bom, mal e mau. Ou menm ki pako fè sa, toujou sonje abòne, aktive ti klòch la pou resevwa tout notifikasyon yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa. Se te DG Francisco sou kanal Elèv Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Beleza? Tchau!